Jounen jodi a m ka la, pa gen moun ki pap ka la paske m fò anpil, m te fò anpil sou teren an depi a 13 an. Se pa jodi an, m ap jwe byen, jounen jodi a m la. M di tout moun ki te vle vini e tout moun ki te ladann deja, dayè se tout kòlèg mwen yo, tout frè ki t nan afè vòlè parèy mwen pou eseye bay vag, paske DCPJ trè fò. Nou ka eseye di nan Ayiti la apre Bondye, se DCPJ, paske jounen jodi a si m ka la, se byen fasil, pa gen moun ki pap la. E la yo pa gon katouch tire? Non. Bon, premyè bagay ki fè m t ap tire, m retire ankò, paske pa t gen moun a rad ki t ap kouri dèyè m, se yon bann moun an sivil ki t ap kouri dèyè m. Men apre gon bagay ki di w, fò w batay byen. Lè m voye je m wè batay la pa bon pou mwen, dechaje m vin tonbe ankò. M annik rive nan rivyè a, epi m met de men m anlè, m voye zam nan tou pre polisye a, m voye l ba li, epi m metrize tèt mwen, m pran fizi. Depi dabò, epi just m kouche. Ou gentan fè kalkil ou pa ka goumen? M pa ka goumen la. Ou pa fè batay dèyè batay, e sa k fè jounen jodi a m ka la. Se menm lè, egzanp, pa malè m te tiye de, m t ap mouri kanmenm, egzanp, e m te ka pa t mouri tiye youn, gen sa nan lavi. Sèl sa k pase m ki fè m pral fè prizon an pi gwo regrè, men gen yon lè pou l soti kanmenm nan tan prizon an, se paske a pwòp polisye m t ap vòlè a, se li k koz mwen la, e li k rale m bay. Ou t ap vòlè yon polisye? Yon polisye. E se li k fè arete w? Wi, li k fè arete m. Zam nwa sa yo nan men l li te ye. E li met nan plan li pa vle ban mwen. Men al al pete koken bagay, li rale m bay. Misye rele Maslin, misye anba kòd la, m pa konnen. Paske mwen m pa pral jije san misye. Le jou tribinal ta rele m mande kot gang parèy mwen, kot kidnapè parèy mwen, fò yo bay li. Men li se frè pa m. Misye se frè bra w? Wi. Sonsonn fè konnen ke misye se frè dam li nan divès zak ke yo komèt. Men li menm, li inosan. Bon, sa bagay sa ye la? Ann swiv. M pa kwè. Bon, ou pa kwè, menm ou pa kwè. Si w pa kwè, si w pa kwè m, kiyès ankò ou kwè misye? Wi. Misye se yon legal. Legal. Enben legal, misye fè m legal tou. Misye fè m legal tou. Mwen m se yon bandi depi pou lavi. M se yon bandi. Ban m de pawòl. E misye pi mal pase m. L ap travay nan yon konstitisyon legal. E l ap fè kòb, mwen pase m se yon moun lari depi piti. M pa t leve a fanmi, menm gen edikasyon m pa gen, misye pa t sipoze ap vòlè avè m. M pa konn vòlè avè w. Oh, ah, monchè. Non, non, pa fè sa. Pa touye moun jis Savanèt avè m. Non, mwen moute, tande, mwen moute Savanèt avè w. Ou mete m kanpe ka yon mesye, yo rele Vila. Tande, ou mete m ka yon mesye yo rele Vila. Ou deplase w, ou pati, lè w vin vini, ou rele m, ou di m, ou toujou di m konsa ke w se yon gwo manm lan Plato Santral, lan afè eleksyon, gen moun ou menm nan te beze konbyen kòb w ap jwenn. Non, mwen pa nan kidnaping. Mwen pa konn afè kidnaping. Menm di w pa konn avè m, mwen manje lajan w, m pa konnen, m pa konnen. Lè m pran zam yo nan men moun yo, ou m bay yo. Konbyen zam? Ou son sèl zam ou te ban mwen? Men yo te ba yo. Wi, misye vòlè pa mwen. Konbyen kou a misye te fè? M fè 4 kou a misye. 4 likid, li pa kidnaping. M fè 4 kou a misye, 4 kòb. Likid kòb. Konbyen kòb ou fè a misye konsa? Konbyen kòb ou konn bay misye? M toujou separe a misye. Konbyen kòb misye konn ba ou menm? Devan lè se te sou Bondye, yon sèl lè misye fè m kado 5000 dola lè m t al Savanèt la avè l la. Paske li te di m, paske li di m ann desann Savanèt avè l. Li gen moun li Savanèt. E pa Savanèt non, e Laskawobas. Li di m ann al Laskawobas avè l, li gen moun Laskawobas paske li se moun ki gen sè. E pa kesyon m pa konn se bandi w ye. Wi, men poukisa misye ba w ti 5000 dola sa? Non, paske, non, non, e paske misye di m konsa. Yo konn ap rele m papa nan telefòn yo, bòs mwen. Wi, bòs mwen nan telefòn yo. Papa, mwen ap rele w papa. Wi, w ap rele m bòs mwen. Poukisa w konn rele misye papa? M pa konn rele misye papa. Si a si konsa, non. Kanpe moto a, lè m fin, lè nèg la prale, pa fè figi nou, m kou. Lè m pa kite nèg ale, nèg la tonbe, misye ede m fouye l. Jamè. Pran 17 000 dola. Manti. 17 000, konbyen w bay misye? M bay misye 5000 dola. Manti, manti, manti. E nan wout Savanèt, yon kote ki rele Je Vire. Misye, li di m se polisye. M pa t janm gon prèv pou m pwouve, pou l pwouve se polisye l ye vre non. E se yon nèg ki tou razè, ki tou mal, ki tou ap mande. Plis ankò misye mennen m ankò, pa mennen ba yon bòs, m al touye yon moun pou tè ankò. E pa t mwen menm. E pa mwen menm. Mezanmi. Pou tè, wi. Bòs la rele Mistè Wòlchal. Bòs la la. Ou te touye misye? Wi, mwen a misye k touye nèg la. Apre lè m fè kòb pèsonaj sa pa pi sa, m fè 15 000 dola, m ba w 800 dola ameriken a manch lan. E pa t mwen menm. M tou e kidnape, m te kidnape pèsonaj la pran zam. Men poukisa w bay misye tout kòb sa yo? E pase l avè m, e vòlè parèy mwen.